Frandy Pierrot. Sa fè m plezi anpil ke nou vle entèvyou m. E espesyalman nan yon bagay ki soti lakay ou. Nou konnen se pou nou menm li ye e m apresye sa pou m pale ansanm avèk nou. Jodi a, m nan Sinèt la, yon kote ke m te konn ap gade foutbòl, m te konn ap gade tonton m ki t ap jwe, Sonyèl. Nou gen anpil memori m gen isi a, gen anpil bagay, gen anpil souvni. E se pou sa ke se yon bagay ki te enpòtan pou mwen pou m te vini jodi a, pou m jwe yon ti foutbòl, pou m te fè yon ti kouri. E osi m wè ke gen anpil ti jèn jwè ki vrèman enterese nan foutbòl la, ki gen anpil anbisyon. E m konnen ke yon sèl bagay ya manke, ki manke yo, se yon opòtinite. E se pou sa ke mwen menm, m ap fè tout sa m kapab pou m ka kreye sa pou yo menm. E epi n ap wè ki kote sa ka rive. E vwala, e m panse ke Pierrot, mwen menm se yonn nan meyè fanatik ou. E mwen santi m kontan tou paske ou fè fyète Balenbeyèn nan, sitou ou menm se, a raple ke se katriyèm jwè ki jwe la Ligue des Champions, e sitou pou seleksyon nasyonal la, e ou menm ou soti nan depatman Nò, pli presizeman komin Balenbe, e ou menm se twazyèm meyè bitè, si m pa twonpe, e seleksyon nasyonal la avèk yon total de 34 bi. M panse ke ou gen avni toujou, m panse ke n ap avanse pi, n ap avanse vè lavan. E premye kesyon m gen pou ou Pierrot, m panse ke entènot yo ki pral gade ti bout entèvyou sa, m panse ke yo pral kòmante anpil. Premye kesyon m gen pou ou Pierrot, premye kesyon men kisa l ye, èske ou ka di nou ki rèv ou gen e pou jenerasyon Balenbeyèn sa sitou ki gen anpil talan nan komin nan men ki pa gen opòtinite pou yo kapab eksplwate talan yo? M koumanse ap travay sou sa. Pa egzanp, m deja kreye yon fondasyon ki rele Frandy Pierrot Fondation ki kreye pou ka, pou opòtinite, pou ka ede ti jèn yo ki gen talan yo ke moun pa ka wè yo. Paske mwen menm, m te nan pozisyon yo. Jodi a, si m ta rive kote m rive a, se gras a papa mwen ki twouve yon mwayen pou te ale Ozetazini, ki kreye yon opòtinite pou mwen menm. Men se pa tout moun, se pa tout ti jèn sa yo k ap gen yon opòtinite konsa kote paran yo ka ale Ozetazini epi pou yo rantre yo, paske bagay yo plis difisil, paske gen anpil paran ki pran risk pou yo vwayaje, pou yo ale Ozetazini. E mwen menm fondasyon sa, m kreye l, se pou ke mwen menm m vin ake scout, pou yo ka vin gade timoun yo k ap jwe. E osi m gen pou m kreye yon tounwa ansanm ake tout ekip ki nan fondasyon mwen yo. Objektif la se pou ke nou moutre timoun yo kisa ou dwa fè pou ka vini pwofesyonèl. E se yon bagay ki trè serye li ye. Si timoun nan pa pral lekòl, li pa ka nan fondasyon, paske nou vle ke, paske edikasyon enpòtan alafen, paske ou pa janm konnen kisa k ap pase nan foutbòl. Jodi a m te gen chans pou m te fini lekòl mwen anvan ke m pran step pou m al jwe pwofesyonèl. E avèk fondasyon sa, gen anpil scout nou vle ke ki vini pou vin nan peyi a. E osi, n ap kreye opòtinite kote ke si timoun yo vrèman fò, oubyen yo chwazi yo, yo ka ale an Ewòp, yo ka ale plizyè kote, epi al fè tès oubyen nan ekip. Men se yon bagay ki pa pral fasil li ye, an tèm de papye, tout bagay sa yo. Men se yon bagay k ap pran tan li ye. Men m konnen ke avèk ekip m ap travay ansanm avè l la, bagay sa yo nou deja gen solisyon pou yo. Men m konnen ke avèk tout ti jèn jwè nou gen yo, n ap twouve yon mwayen kanmenm pou nou fè yo reve dream yo, ou konprann? Dakò. E Frandy Pierrot, e mwen menm pèsonèlman, e mwen santi m kontan pou m kapab salye larive de ou menm nan komin nan, paske ou se yon jeyan gason ki fè fyète Balenbeyèn nan osijè de foutbòl, e ou menm ki klase an twazyèm pozisyon nan moun ki make plis gòl pou seleksyon nasyonal la, sa se pa yon kado, men se pou travay ou. E Frandy Pierrot, èske ou ka di nou pa rapò de fondasyon sa ke ou pral fè nan komin Balenbe, èske ou gen lòt fondasyon k ap travay e osijè pou pèmèt aske ou fòme plis jwè nan tout peyi an, oudimwens nan sèlman Balende, èske ou gen lòt fondasyon nan lòt peyi, nan lòt zòn ki twouve yo nan. Non, men fondasyon se yon fondasyon ki, se pa jis pou Balenbe li ye, se yon fondasyon pou tout peyi a. E kouman fondasyon an fonksyone, se ke n ap chwazi meyè akademi an Ayiti. Pa egzanp, nou gen yon akademi Okap ki rele Mercure, ki nan fondasyon pa m lan. Nou gen yon lòt osi ki rele Asno. Se yon bon akademi osi ki gen anpil jwè. E lè yo vin nan fondasyon Frandy Pierrot a, nou menm, gen anpil bagay n ap fè pou timoun sa yo. Sa vle di ke nou konnen ke gen anpil timoun ki pa gen soulye, gen anpil timoun, gen anpil ekip ki pa gen ekipman, bagay pou yo antrene, menm m ka di w menm chosèt pou yo ka jwe. So, lè yo lan fondasyon pa mwen an, gon nivo ke yo dwa mentni, e osi gen anpil bagay ke n ap fè osi pou ke timoun sa yo ka plis evolye. Paske ou pa ka evolye kòm yon foutbolè si w pa gen ekipman, si w pa gen soulye pou jwe, oubyen si w pa gen balon. Wi, e fondasyon an se yon bagay m vle vrèman ke ki gran anpil. Objektif mwen se pou ke demen nou ka konstwi yon stad, nou ka fè yon kote ke timoun yo ka jwe, kote ke si y ap jwe ansanm ak balon, balon an pa mamote, ou konprann sa m vle di w la. E se anpil bagay ke, you know, m ap deja chanje, e jodi a, sa fè m plezi ke m vin Balenbe, paske m wè ke gen anpil talan, e ou ka wè gen seri timoun ki vle jwe, men yo pa gen opòtinite sa, avèk fondasyon mwen, avèk tout akademi sa yo. E se pou sa ke an oktòb, n ap deja kreye yon tounwa, kote si gen lòt akademi ki vle vin nan fondasyon mwen nan, yo sipoze jwe kont ekip ki deja nan fondasyon mwen an, epi si yo genyen tounwa sa, nou menm nan, n ap aksepte yo nan fondasyon. Sa vle di ke nivo nou bezwen nan fondasyon sa, se yon lòt bagay li ye. Ok, Frandy Pierrot, e pa rapò ou menm ou fè aparisyon nan komin nan, èske m ta vle w ban nou kèk ti repwòch ou jwenn, kèk ti repwòch ou jwenn apeprè moun sa swadizan, èske ou manke jwenn apresyasyon, èske ou manke jwenn love lan, e lè n pale de apresyasyon, love lan, oudimwens èske ou jwenn de move pwopo ki ka pèmèt aske ou menm ou pa alèz, èske ou jwenn yon bagay konsa pandan ke ou fè aparisyon lan? Di m si w ta jwenn yon bagay konsa, epi di nou nan ki komin swadizan oubyen nan ki zòn ou pase ke ou jwenn yon moun swadizan ki ka jwenn yon bagay ki di w yon bagay ki deranje w. Pou m byen di w, m santi anpil love, anpil lanmou. Pa gen okenn kote m pase ke m santi m ke pa t gen moun ki apresye m. Men, tout bagay diferan. Lè w vin kote w soti a, se yon bagay diferan ye. Ou konprann? Komin kote w soti a, se yon lòt lanmou sa ye. Ou konprann? Anpil moun ka apresye w, men moun ki vrèman renmen w lan, se kote w soti a. Sa p ap janm, menm si w pa t bon, men menm si w te bon, y ap toujou ansanm avèk ou. E jodi a, kote m prale, pa egzanp, m wè zanmi m te konn jwe ansanm avèk yo. Sa yo apresye m. Gen anpil moun ki te wè m pandan ke m t ap grandi. M toujou wè moun sa yo la, konprann? So, m santi anpil love Balenbe, epi ou ka wè tout timoun yo la ansanm avè m, sa fè m plezi anpil, m santi m alèz, m lakay mwen, m dòmi lakay mwen trankil. Konprann, anpil moun vle ede m, e jodi a, e sa fè ke m ap chache yon mwayen pou m ka plis involve Balenbe, e pou m wè sa m ka fè, paske m pa gen anpil tan, se vre, paske m ap fokis sou bokou, bokou trik nan klèb mwen, ou konprann, ekip nasyonal la, men sa fè m plezi ke m te pran ti tan sa m ka vini, paske lè w wè bagay yo ansanm ak zye w, sa ba w diferan vizyon de kouman w vle fè bagay yo. So. E Frandy Pierrot, e nou menm, pèsonèlman, nou se Cosmo TV Show, le show de la génération consciente. Nou se yon pakèt jèn ki met tèt ansanm pou nou wè an kèl mezi pou nou kapab vann Balenbe. E nou pa deja vann Balenbe de move imaj. Nou deja vann Balenbe de bòn imaj. Kote ke lè n ap vann Balenbe, imaj n ap bay pou Balenbe yo, pou moun ki pral gade imaj sa yo, se t on fyète pou Balenbe. Nou menm lè n ap vann nou antanke Balenbeyen otantik, ki fè fyète ba Lenbe. E lè n ap pale, sitou lè n ap pale avèk yon lòt moun ki soti nan yon lòt depatman, kòmsi n te kapab site Okay oubyen swadizan Latibonit, lè n pale de Frandy Pierrot, nou di Frandy Pierrot se twazyèm moun, se twazyèm jwè seleksyon nasyonal la ki make 34 gòl, 34 gòl, dizon, sa se yon fyète pou nou. E se katriyèm jwè ki twouve l nan seleksyon nasyonal la, ki jwe Lig dè Chanpyon tou, sa se yon fyète pou komin Balenbe. E kesyon nou gen pou ou menm, èske ou kapab di nou, e nan karyè pwofesyonèl ou, èske ou kapab di nou konbyen klèb ou menm ou pase pou kapab rive nan seleksyon nasyonal la? Depi lè m te lan inivèsite ekip nasyonal la te rele m. Avan menm m te siyen pwofesyonèl kontra. E osi, m t ay lan ranch lan, Jimmy Ben ka di w, misye la. M t ay, se la m te rankontre Jimmy Ben, m t ay lan ranch lan, m te fè 4 semèn lan ranch lan ansanm ak nèg yo. Menm mòn Ti Kabrit m t ay kouri ansanm ak nèg yo. Te gen anpil fatig. Apre sa, nou te oblije desann mòn nan ankò. Men, mwen menm se yon moun ki kwè nan kenpòt nivo ou ye, depi ou moutre ke ou gen talan, ou moutre ke ou travay di, ou gen yon bon mantalite, ou gen anpil anbisyon, lè fini ankò, se yon bon moun ou ye, opòtinite ap toujou vin kote w ye. E mwen menm, lè ekip nasyonal la te premye rele m, lè m te lan inivèsite, yo pa janm fè sa pou okenn jwè. Sa moutre m ke ok, m gen talan, men fò m fè plis. Fò m travay plis. Se pa jis vin nan ekip nasyonal la epi m satisfè. Paske m konnen ke kote m soti a, se yon kote anpil moun pa konnen. Se mwen menm pou ki fè moun konnen ke kote m soti. E jodi a, tout moun konnen kote Balenbe ye. Avan, lè m di m soti Balenbe, yo di ki kote sa ye? Ki kote sa ye? Kòman ki kote sa ye? Konprann? So jodi a, lè w di w soti Balenbe, yo di a Frandy Pierrot, se la li soti tou. Sa se yon fyète ye. E se pou sa ke m vin ak kameramann mwen pou yo ka moutre, pou m ka moutre lemond antye yon lòt fason de Balenbe. Balenbe se yon bèl ti kote ye. Nou pran ti plezi nou. Ou konprann? E Frandy Pierrot, m panse ke nan dènyè minit match Ayiti e vè ekip Ekòs lan, e kote ke m sonje yo te mete yon kout tèt a la 61èm minit de je, kote ke kout tèt la li menm li te pase tou pwè pou te kapab egalize. E fò m di w byen, moun, nan moman kout tèt sa, moun Balenbe te anbwann. Si toutfwa sa te, kout tèt la li menm li te arive gòl, m panse ke non sèlman Balenbe li menm li te gentan anbwann, sa li menm li t ap make nan istwa moun Balenbe, se ta va premye jwè tou ki soti Balenbe ki ta va make yon premye gòl nan koup di mond, e sa t ap yon gwo fyète pou nou menm. E menm lè w pa fè gòl lan, m panse ke ou menm se twazyèm bitè pou seleksyon ayisyèn nan, sa vle di bokou. E mwen menm pèsonèlman, kesyon pa m lan menm, menm, menm espesyalman pou ou menm, sa kesyon m ta poze w a, fò m di w byen, se yon kesyon ki atire prèske majorite moun. Souvan, èske lè w ap jwe sitou nan seleksyon nasyonal la, èske w pa konn jwenn de moun swadizan ki konn ap di Pierrot, ki konn ap moke w, swadizan ki konn ap di w kèk bagay ki ka deranje w pa rapò de kote w sòti a? Non, pa janm. Pa gon moun ki fou pou yo di m yon bagay konsa. Mwen menm, m respekte tout moun. Men pa panse ke ou ka di m sa w vle. Konprann? So, pa gen okenn moun, tout moun respekte kote chak jwè soti. Ou konprann sa m vle di w la? E si yon moun ta di sa, moun sa pa byen nan tèt li, paske se kote w soti a, se sa ki fè moun ou ye a, ou konprann? So, pou mwen menm, moun ka di sa yo vle. Sa se pa pwoblèm mwen ye. Men m konnen ke Balenbe se yon kote m fyè de li menm. M fyè de moun mwen. Kenpòt sa yon moun ta di, sa se pwoblèm pa yo. Men m pa janm gen eksperyans sa, ou konprann? So, se jis sa. E Frandy Pierrot, si w gon dènye mo ou ta kapab voye pou tout telespektatè, swadizan entèwonot ki pral gade ti videyo sa, paske videyo sa li menm li pral sèvi nou anpil pa rapò ke yon sta twouve l, ki twouve l nan komin Balenbe, sa pa osi fasil. Souvan, fò se kòb pou m te kapab gen, e m santi m fyè paske mwen m se yon Balenbeyen otantik. M akonpanye yon lòt Balenbeyen ki fè fyète komin nan, ki se Frandy Pierrot. Se yon jeyan gason ki gen 34 gòl nan sa ki gen rapò avèk seleksyon nasyonal la, e se katriyèm ayisyen ki jwe la Ligue des Champions. M panse ke sa vo bokou. E si w gen yon mo dankourajman w ap voye bay Cosmo TV Show, poukwa pa TV Balenbe k ap fè yon travay enòm, yon travay enfatigab kote ke nou menm n ap fè travay la, prèske se pa ankadreman ke nou jwenn, pafwa nou konn jwenn atis lan pou ki te ka ban nou, e pou ki te ka ban nou lebwa pou n avanse vè lavan, souvan nou pale avè yo, yo di yo p ap pale avè nou, men pa aparamman de ou menm ou fè nou santi ke nou trè enpòtan nan travay ke n ap fè a. I mean, nou ansanm. Mwen byen kwè si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay. E nou menm, medya yo, nou gen yon gwo wòl nou jwe lan kouman timoun yo dwe avanse. Paske se nou menm k ap montre lemond antye Ayiti sa k ap pase Balenbe. E m panse ke fò nou plis involve lè timoun yo ap jwe. Si gon bagay, se nou menm pou ki make sure ke moun konnen de bagay sa yo. E lè m ap fè tounwa yo, m ap envite nou, konprann, pou nou ka montre sa k ap pase. E menm pou timoun yo, paske la, gon objektif se ke gon lòt, n ap deja fè yon lòt ekip, yon lòt akademi anba Lenbe, e m konnen ke lè timoun yo ap antrene, fò nou la pou n ap filme timoun yo. Se konsa ke nou ka detekte nouvo talan. Konprann? Paske gen anpil timoun ki bon isi a, men federasyon pa janm rele yo. Poukisa? Se Ayiti yo fèt tou. Se Ayiti yo ye. So, nou, n ap jwe yon gwo wòl. Fò nou make sure ke nou ba timoun yo limyè yo bezwen an. Konprann? Fò nou mete yo devan tout moun pou di, men i gon talan tou. Men yon sèl jan nou ka fè sa, fò nou prezan nan aktivite tout timoun yo ap fè yo. Se nou menm k ap motive yo. Paske demen maten, se yon fyète y ap ye pou yo menm tou. Lè yo wè ke, a, m lan TV. Ou konprann? So, se jis sa m ka di. Men apre, kontinye travay n ap fè yo. Epi, kontinye èt prezan. E kenpòt lè nou bezwen entèvyou, mwen menm mwen la. E pa gen pwoblèm, deja nou di tout entèwonot, deja yon gwo bonswa pou nou tout, mèsi anpil dèske nou te akonpanye de star pa nou an ki se Frandy Pierrot, se youn nan jwè seleksyon ki fè fyète Balenbe. Lè n pale de Frandy Pierrot, m panse ke se yon jeyan gason. Mesye an li menm se katriyèm jwè ki jwe Lig dè Chanpyon pou seleksyon nasyonal la e se twazyèm meyè bitè seleksyon nasyonal la. E m ba w garanti, e mesye an li menm li gen pwobabilite pou l kapab vin dezyèm meyè bitè seleksyon nasyonal la. Deja nou di tout moun mèsi. Merci à vous, à la prochaine. Se te la voix sacrée de voix, l'homme lan li byen wè lakès de li. Tchaw tchaw!